Se te Gègè Sinann avèk yon bon zanmi ki te leve ansanm, ki t ap grandi ansanm. Paran tou de timoun sa yo se te bòkò, ougan. Paran Gègè Sinann se te yon ougan ki te konn ap fè byen. Paran lòt zanmi Gègè Sinann nan se te yon ougan ki te konn ap fè mal. Lòt semèn nan mwen pral jije jèn sa a apre 20 tan. M ap manje yo grenn pa grenn, lè m vin. Pandan tou de ap leve, Gègè Sinann gen ide pou fè byen, lòt zanmi an gen ide pou fè mal. Nou pral swiv istwa sa byen pou n wè. Ant de timoun sa yo, kiyès ki pral pèdi? Gègè Sinann di l ap ret nan zòn nan, li pral la pou fè byen sèlman. Lòt zanmi an di nan zòn nan li pral fè mal sèlman, l ap manje timoun kou granmoun. Ann swiv pou n wè apre 20 tan kiyès k ap pèdi. Abòne ak chanèl Gègè Ti Landeng nan pou w kapab jwenn tout pwojè li yo. Volume Records, baby. Gègè Ti Landeng, yeah. Lanmò s on pasaj oblije, yeah. Yeah. Y ap tann lanmò. Se pou tiye y ap tiye w tou. Ou konn sa mon frè. Ponyèt mwen manke kase men, tchè, kòman m pa fè pa pran nèg sa ankò, tchè. Sa m domine m vre men, tchè, ponyèt mwen manke kase men. Si pat gen djab a djab avè m menm, m tap mouri la, se jan m wè kou m vole a, kou m gentan kase. Sezon sou mwen. Men, santi m fatige, mwen m pa pran piti sa. Si m te pran l, m tap pran bwat nan men l lan, m gad sak la depi m fè l antre anndan yon boutèy. Mesye, apa m wè ti mesye yo nan zòn nan menm. Ti mesye yo genlè pè, yo pran konsèy la vre. M ap fè yon rive anlè a mwen papa, pou m wè sa m jwenn. Yon ti fè maskreti men, kyèt men, m pa vle. A m al fè wout lakay mwen tande. Yon zonbi m ta gentan met sou mwen la wi. Si m ta pran yon zonbi la, m ta gentan foure l sou mwen menm. Gad sa m vin jwenn anba papa. Pral antre, macha visye te kote dlo gon lwa pa antre. Se wè yo m wè mwen, yo pa konnen mwen. Men men mwen, nan lari a la, m pa konn sa m jwenn nan kote pou pou djab mwen la. Yo kolobo sou mwen, akòse mwen, gade sa yo fè mwen. Pou m ale nan abitasyon manman mwen. Oh! Yayay! Pè a sa w gen w sezi konsa? Non pitit gason m. Pa rele m pitit gason. Se pa pou sa m sezi an non. Men yon timoun tankou w pa ka ap mache ta nan katye a konsa. Depi l fè midi nan zòn sa w pa dwe mache non. Ou menm ki pa dwe mache a midi se paske se mwen ki mèt zòn nan m mache a lè m vle. Minwi pa fè m pè. Se mwen ki mèt zòn nan. Sa w wè m gen mò sezi moun nan tou wè m. Ou wè m sanble yon moun fou? Ou pa respekte granmoun ti gason. Respekte granmoun. Mwen ta di si w pa respekte granmoun paske menm si w le pè m gen fòs pase w. M ap sèvi pi gwo dyab pase w menm si m konnen w ka manje m. Gen fòs pou manman w a papa w. Anben, wè sa w ka fè m. Se pa pou mwen w gen fòs non. Anben, wè sa w ka fè m pè a. Pase w ap vin rele m pitit gason. Gad figi pa m pou wè pè a. Wè men menm m sou sèl nèg sèl pitit dyab yo m ye men menm pitit dyab yo. E dyab yo ban m fòs. Wè si m pa kontinye pale avè w la m ap fout w yon lo kalòt nan figi w la. E menm pèdan w t ap bay kalòt la. Tonnè krazèt mwen, t ap disparèt ou sou tè sa. Bon men mwen dènye moun la, si w te mèt te gen 150 dyab avè w, ou te mèt gen 10 000 dyab avè w, ou pa ka fè m anyen non pè a. Enben n ap kwaze kanmenm. Se mwen k pitit lisifè a. Kyèt men, nèg yo malfektè, gade, m fèk nan zòn nan la wi, kounya nèg la met poud mwen, li fè m tonbe grate, kounya si yon timoun fèt nan zòn nan, y ap fè l malfektè, e lòt moun ki fèk vini yo, sa y ap fè yo? Wè si m kwè sa a Wawens, m Wawens m pa konnen malfektè sa, gade, sa m bliye m p ap fè l, menm ke yon aprè l manje m, men kote m kwaze l la m ap tou touye l la nèt, e m tande malfektè li, m ap tann l voye zonbi sou mwen, m konnen m pi malfektè ke li, menm ke l pran m. On lè kanmenm tou, m ap kwaze avè l. Nenpòt kote m kwaze avè l la, m ap fè l konn jòj. L ap met poud pou moun, mache touye moun nan zòn nan, fè zòn nan vin tris. M pa konprann misye menm nan zòn nan non mesye. Wè men menm, m ka fout ou kalòt, m fout fè 5 jou nan sèkèy ou pa janm antere non. Men, men, men. Ka disparèt tou sou bout tè sa a. Ou genlè pa konn kiyès ki pè ta a. Se mwen menm ki mèt tè. Pè ki sa ankò? E mwen k pè ta a. Ok. Pa konn. Mwen menm, manje nan kafou, m dòmi nan kafou. M dòmi nan simityè, pa konn kote m pa dòmi. Mwen menm menm, m ta fin fout ou yon kalòt. O non de dyab mwen yo, m ap disparèt tou sou bout tè sa a. Disparèt mwen kounya. Enben n ap kwaze. Bon, bon, m kwaze avè w la, pa fè lejann pè a. Bon, bon, di m konsa, bon kalòt la menm, fout ou kalòt menm fò. Pa kite m leve de men m pou ou non. A ou mèt leve tout. Mwen si w te ka leve pye w a mou menm. Enben w ap wè. Bay kalòt la non. Pè a m pa sou sanm la pase m pa vle al fò pè vye granmoun tankou menm travay ou pa menm ka travay. Bon m fè fas a lisifè m pa gen anyen ma se tè sal tankou ki ta vin sonde m. Rete tande pè a, pa pa fè sa k gen pi bon tande pè a. Bay nouvèl la mwen tande, di moun pa mache ta, sèl mwen pou mache ta. Si m kwaze a misye, sa m bliye m pap fè l mesye. Tèlman vi misye, menm ke m konnen malfektè li ye, m fin bat li aprè sa la manje m. M konnen menm, menm ke m wè, si m wè m prèske mouri, ya mennen m kot yon moun, men kanmenm gade, fò m jije a misye kanmenm. Sa malfektè konsa, m timoun zòn mesye, pou nèg la fè m sa, e se lòt moun ki vini, la fè l pi mal. Bon, ba ou bon mesye menm non mesye. Gen m kwaze a mesye, bon bon fè m moute anlè avan. Jan piti sa manke pou pwofesè. Rafael son nèg fòm gen konsiderasyon pou li. E piti sa yon piti pa kò li menn, piti sa pa pou te banm trete a menn. Se li bat kòl anpil menn. Li bat kòl. Se pa veye sou l. Lawrence ka manje li. M di Lawrence pa jwe ou pa kwè m. Gègè! Yeah! Oh, oh, oh! Oh, sa k gen la? M pa wè non, sa k gen menm? Yo, e, sa k gen menm? E, sa konnen, yo, yo. Yè m vini men m parèt la men chet m pa gen kontwòl la menm. Mwen bat nan chak kwen, mwen pa ke bann bagay, mouchwa, se, se, la, radòt bagay. Men sa k gen, kòman zòn nan ye menm? M pa konn zòn nan, esplike m non. OG, zòn nan nan moman la, zòn nan trè difisil. Zòn nan trè frajil. Zonbi ap mache a minwi, ak midi, granm maten, aswè. Men atò, menm sou dlo zonbi mache nan zòn sa. Zonbi ap mache sou dlo, ap kouri sou dlo. Tèlman zonbi bay pwoblèm. Sa w di la menm? Zonbi pa wè. Ou se zanmi m, ou se frè m k ap pale w. Wè w tounen nan zòn nan kwè la, mache sou 13, pa pile 14. E pa toutan m di nèg yo pa toutan m ap la. Se pou m se yon ougan nan moman yo pa konn sa ougan m ye menm. M pran chita papa. Eske o, a pa e pa piti m te bay jotlo a? Ki te di aprè 20 tan l ap manje m nan? An e li, li kòm li p ap ka fè m anyen tou, gentan dyab dyab nèt, pi dyab ke li. E m pa timoun granmoun voye. W ap wè, m ap fè l poze l sou kanton an. Se tan m la, ginen m yo la. Moun pa ka gen anyen sou kanton an. E mwen k pè da a. A ban m leve papa. Woy! Sa w di la? Manti, manti. Non, ou ganme nan moman la. A sa fè mwen ak mouche a nan mwen la? M panse pa kou se poutèt bagay sa yo, misye ki kenbe mouche a nan men w, pou te ka jere tèt ou yon fason. Non, m la pou m jere nou nan zòn nan, mesye. Oh oh! Men pou m jere nou nan zòn nan, mesye, fòk nou fè respè nou tou menm. Paske m pa tout sa m ap ka bare kou non menm. Gen de yon jan kou an, boop, kou an pote boure. W ap mouri. Mouri chè. Ou ganme. Oh, m sezi men. Oh! Jan mesye fè hit la men. Ah monchè, m gen espasyon monchè. Oh, men ou mèt panse, ebyen n ap fè. Wi, alò monchè, oh. Apre sa, sa w gen apre sa menm? Ah, monchè, ou konnen men, bagay yo yon ti jan bagay mwen menm. M pa ka anlè tou non, m di non, m pa ka anlè menm. Sa vle di m nan game nan lontan menm. Nan game nan lontan. Bon, ou konn sa trè byen. Depi Pòtoprens m nan game nan menm. Anlè menm, m di m bezwen anlè, sa k gen menm? Frè m, konsèy m ka ba w, chak choz a son tan. Chak bagay gen tan pa w. Pa fè tèt cho, pa al pran pwen kay djab. Depi w kwè nan Ginen, ou kwè nan rèv ou, w ap anlè. 100%. Ebyen frè m, anben m ap sòti la wi frè m, n ap sòti ansanm. Pa wè misye, mesye. Atansyon papa. An panse n ap fè la pito. Ah, n ap fè la pito. Ah, ale. Pa janm wè bagay, men. M gade stè mesye, mwen sanble Ak pou piti ki pa sou moun. Pou malfektè a wè li menm menm pou l bay pyès sa. E jan m ap gad pyès sa, pyès sa pa yon pyès ki dous. Rafa, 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 Rafa. Sa gen? Ok, ok, ok. Sa gen, Rafa? Konpoze. Peti pa m, sa gen peti pa m. Sa regle menm. Nou la peti pa m. Kòman sa ye la menm? M pa vrèman non menm. Ah, depi avè m tou pa wè w, depi lè w pot peti an menm. Yo, depi sa m fèk ap pale la menm. Paske mwen bagay sa yon bagay ki terib menm. Èske piti sa pa yon piti ki sou moun kanmenm? Non men piti sa pa tèlman sou moun jan yo gad piti an monchè. Lè map piti sa menn, piti sa pa yon pitit sou moun menn. Yon pitit toujou poze l menn. Kèt mesye. Konn sa gen pwoblèm vre wi Rafa. Oh bon pwoblèm la wi ok ok ok. Bon sa nan gen pwoblèm wi. Yo se piti pam toujou sa se piti pam nan. M pa kite ba yo konsa pou ou non men. Yo m pral fè yon ti bagay pou ou papa. Papa. Sa tap bon anpil wi. Pou vye malfektè sa nan zòn nan. Ey! Ey! Ey Jimmy! Ey Jimmy! Nou pa monte kòb sou mwen. Non, Rafa pa renmen w menm. Pa sezi non. A di la mou fanm la. Sa mou anfòm la, se pa mou. M pa ka kite w man malfektè sa yo. On piti depi lontan ou respekte moun nan zòn nan. Respekte moun, mwen dwe jere w tou. Apre sa, sa w ap bay la, ki bò ou pral la menm? Se yon poste. Se yon poste? Wi. Yo, anben, Rafa, m pa prete non. M pral anba a la. Gen yon de twa fèy m pral lè la m bouyi pou m pote pou yon moun ki malad. Ah, ok. A moun nan malad, m pa kite moun nan mouri. Wi. Sa se yon bon moun li ye tou. Anfòm, Rafa? Wi. Anfòm, wi? Pa gen pwoblèm. Ah, bon, ok, Rafa, wi. Mesye o. Lè w gad gègèt ti nan mesye. Malfektè l ye se vre. Men se yon nèg ki nan bon pozitif lan. M renmen sa anpil, m renmen jès la anpil. M renmen sa anpil. Gègèt se yon bon nèg li ye papa. Li fon vre Jodi a m santi m fre, toutouni, kounya depi yo di kat zòkòt mwen, ayy, m pral manje moun sa. M pral fon sit la la pou m manje yon moun. Aprè m mete yon pèlen pou yon moun, m pa konn si l te pran ladan, paske m santi mouchwa te anvi fon ti bagay. Fò m al gad kote a. Pase pil nèg sa yo nan bouda m, fò m byen mache. Gègè a li menm m bezwen l. Chè, fò m fon swit, bon swit la, pou m al pran nèg yo menm. Pase m do touni, m chanje tout bagay mwen menm. M do touni, boutèy mwen nan men m. Se pa kote m ta fè la non. Fon pakou ki rele pakou la. Fò m fin a yon 10 zonbi lakay mwen jodi a. Sa m fè la papa. Mwen m chèche yon bagay pou lwa yo papa. Sa pou ou, sa pou ou. Fè la, kriminèl mache. Oh! Sa pa yon ti si m pral kase kou l la. Bwè nou ke nan lis la. Jodi a la fò m byen pase sa yo, pase sa yo. Yo ka di m sal. Yo di m sal. Mwen menm menm konsa m taktik moun mwen menm. Kase tèt misye mesye. Abòne ak chanèl Gègè Ti Landeng nan pou w kapab jwenn tout pwojè li yo.